Jenèz chapit 4. Kayen ak Abèl. Lè sa a, Adan kouche ak Èv, madanm li. Madanm li vin ansent. Li fè yon pitit gason, li rele l Kayen. Epi li di, Avèk konkou Bondye, mwen gen yon gason. Apre sa, li fè Abèl, frè Kayen. Abèl te gadò mouton, Kayen menm te travay latè. Kèk tan apre sa, Kayen pran nan rekòt li, li ofri bay Senyè a. Abèl menm, bò pa l, pran sa ki pi gra nan premye pitit mouton l yo, li ofri bay Senyè a. Senyè a te kontan ofrann Abèl la, men, li pa t asèpte ofrann Kayen an. Lè Kayen wè sa, li te move anpil. Li move, li mare figi l byen mare. Lè sa a, Senyè a di Kayen, Poukisa ou move konsa? Poukisa ou mare figi w konsa? Si sa w te fè a te byen, ou pa ta rive nan sitirasyon sa a. Men, paske ou fè sa ki mal, peche kouche nan papòt ou. L ap tann konsa lè pou l pran tèt ou. Men ou menm, se pou ou kenbe tèt ak li. Yon jou, Kayen di Abèl, frè li, Ann al nan jaden. Vwala, antan yo nan jaden an, Kayen vire sou frè li, li touye li. Senyè a mande Kayen, Kote Abèl, frè w la? Kayen reponn, Mwen pa konnen. Èske w te mete m veye l? Bondye di l konsa, Kisa w fè konsa? San Abèl, frè w ki koule atè a, ap rele tankou yon vwa moun. Li rive jouk nan zòrèy mwen. L ap mande revanj. Kounye a, tè ki te louvri bouch li pou l te bwè san frè w ou te fè koule a, menm tè sa a ap tounen yon madichon pou ou. Lè w a travay latè, li pap ba w sa l te dwe ba w. W ap tounen yon vakabon k ap plede mache toupatou sou latè san rete. Kayen di Senyè a, Chatiman an twòp pou mwen, mwen pap ka sipòte l. Men ou mete m deyò sou tè sa a kounye a, se kache pou m al kache pou ou pa wè m. M ap tounen yon vakabon k ap plede mache toupatou sou latè san rete. Nenpòt moun ki jwenn mwen va touye m. Senyè a di, Non, paske si yon moun touye Kayen, y ap fè l peye sa sèt fwa. Se konsa, li mete yon siy sou Kayen pou moun pa touye l si yo jwenn li. Apre sa, Kayen wete kò l devan Senyè a, l al rete nan yon peyi yo rele Nòd, lòt bò jaden Edenn nan, sou kote solèy leve a. Pitit pitit Kayen yo. Kayen kouche avèk madanm li. Madanm li vin ansent, li fè yon ti gason yo rele Enòk. Apre sa, Kayen bati yon vil. Li rele l Enòk. Li ba l menm non ak pitit gason l lan. Enòk te fè yon pitit gason yo rele Irad. Se Irad sa a ki te papa Meoujaèl. Meoujaèl te papa Metouchayèl. Se Metouchayèl ki te papa Lemèk. Lemèk te gen de madanm. Yonn te rele Ada, lòt la te rele Zila. Se Ada ki manman Jabal. Jabal sa a, se li menm ki zansèt tout moun sa yo ki te rete anba tant epi ki gade bèt. Frè menm manman ak li a te rele Joubal. Se li menm ki zansèt tout moun sa yo k ap jwe gita ak fif. Zila menm, bò pa l, te manman Toubal Kayen, yon bòs fòjon ki te konn travay kwiv ak fè. Toubal Kayen te gen yon sè menm manman ak li ki te rele Naama. Yon jou, Lemèk di madanm li yo, Ada ak Zila, koute sa m ap di nou. Madanm mwen yo, tande byen sa m ap di nou. Mwen touye yon moun paske li leve men li sou mwen. Mwen touye yon jenn gason paske li mete san m deyò. Si yon moun touye Kayen, y ap fè l peye sa sèt fwa. Men, si yon moun touye m, mwen menm Lemèk, m ap fè l peye sa 77 fwa. Adan te kouche ak madanm li ankò. Madanm li fè yon ti gason. Madanm lan di, Bondye ban m yon lòt gason pou ranplase Abèl Kayen te touye a. Li rele l Sèt. Sèt, pou tèt pa l, vin gen yon pitit gason. Li rele l Enòch. Lè sa a, moun kòmanse fè sèvis pou Senyè a.